Koukou tout bèl moun mwen yo, depi nou wè vizaj sa, nou wè kiyès ki la ansanm avèk nou. Jodi a ankò mwen la ansanm avèk nou nan yon nouvo videyo, jan nou ka wè videyo a te kòmanse. Mwen gen perik sa, sa fè lontan mwen t ap fè live ke kote mwen ap travay lace perik sa. Epi jodi a mwen di konsa, mwen te fini li, banm pote yon videyo kijan li ye nan tèt mwen an pou nou. Jan nou ka wè a, mwen ap koud yon elastik nan perik lan. Kidonk mwen pa janm mete lace ansanm avèk kòl. Ok, mwen toujou mete lace mwen konsa, mwen toujou mete yon elastik ladan li pou li kenbe, pou li pa vole, epi mwen mete li nan tèt mwen. Kidonk mwen pa ko janm kole lace, se toujou konsa lace pa m yo mwen mete yo. Jan nou ka wè a, mwen ap koud li, ok. Mwen pran yon elastik, mwen pa mete elastik la twò long pou l ka byen kenbe. Mwen te gentan fini, la m ap mete, m ap pase yon ti baz nan tul lan pou l ka pran koulè po. Mwen pa mete anpil paske efektivman mwen pa pral sòti, ok. Jan nou ka wè a, mwen ap mete, ok. La, mwen pral rantre li nan tèt mwen, ok. Jan nou ka wè a, mwen ap mete li nan tèt mwen. Epi mwen pral desann elastik ke m mete a anba avan mwen tache elastik ki nan bonè. La mwen ap byen mete li nan cheve mwen, m ap asire mwen li byen kenbe, ok. Kidonk, mwen mete elastik la nan nivo mwen kapab, mwen pa mete li twò lach, mwen pa mete li twò sere non plis. Men mwen mete li yon fason pou cheve an pa bouje nan tèt mwen, ok. Nou ka wè jan mwen ap mete li la, mwen byen mete li, ok. Sa se pati mwen te retire pou mwen fè baby hair. La mwen ap byen ranje l nan tèt mwen, ok. M ap byen, m ap asire mwen ke mwen byen mete li, li byen chita nan tèt mwen. Jan nou ka wè a, cheve sa se yon cheve ki pran jèl, ki pran dlo li ye, ok. Nou ka wè jan m ap rale li, li p ap bouje nan tèt mwen paske elastik la byen sere. La mwen pral fè yon modèl avèk li, ok. Mwen pral mete li, ou ka mete li fason ou vle, lè ou mete l ansanm avèk elastik la, ok. Ou mete perik ou jan ou vle, pa gen anyen ou pa ka fè ansanm avèk perik lan lè ou mete elastik ladan. La mwen pral fè yon ti kouri ale yon bò, apre sa pou mwen ka fè danfans. Men m ap montre nou, mwen ap mete, mwen ka fè l plizyè fason pandan mwen mete l konsa, ok. Mwen ap trese ti kouri an, nou wè jan m ap trese ti kouri an la, m fè yon gwo ti kouri pa devan nan lace lan, nan twal, nan tul lan, ok. Mwen ap fè ti kouri an nan tul lan, apre sa pou mwen ka fè danfans nan cheve an. Se trè senp, trè fasil. Kidonk mwen m pako konn kòman yo kole lace, m pako janm kole lace nan tèt mwen, menm yon fwa, se konsa m toujou mete l, m ap ranje sa mwen te gentan retire pou m fè danfans yo, pou yo pa rantre nan ti kouri mwen ap fè a, ok. Kidonk se trè senp, trè fasil, e m santi m pi alèz tou lè mwen mete perik lan ansanm avèk elastik lan, paske depi mwen sot kote mwen sòti an, mwen tou retire li, mwen pa kite l fè plizyè jou nan tèt mwen, mwen pa dòmi avèk li. Depi mwen rantre, m sot fè aktivite, mwen retire li, mwen mete l yon kote, epi tèt mwen lib, tèt mwen pran lè, kidonk m pa kite cheve fè, an lace fè plizyè jou nan tèt mwen, paske m pa ka lave li avèk, mwen pa ka lave li nan tèt mwen, se youn nan rezon ki fè m pa fin pran feeling nan kole l lan. Paske si l grate m, m pa wè kòman mwen pral retire li pou mwen grate cheve mwen, ok, m ap ranje li. La mwen pral ranmase yo, mwen pral fè yon chou anba, pa anba, m p ap fè yon chou wo non, m ap fè yon chou, yon chou byen ba avèk li, très la ladan l, epi m ap fè yon chou byen ba, n ap wè jan li parèt byen bèl, ok. Kidonk, si w pako mete lace ansanm avèk elastik, eseye, w a di m kisa w panse, ou menm ki pa ka kenbe bagay nan tèt ou pou plizyè tan, eseye. Nou wè kòman mwen m ap fè li, mwen ap fè li, sa se yon premye fason mwen ap fè li. Kidonk, m ka fè li fason m vle pandan li nan tèt mwen an, pandan mwen fin mete l la, ou fè sa w vle ansanm avèk li nan cheve w, nan tèt ou, ou ka al kote w vle. Depi w mete elastik la, ou santi elastik la byen kenbe, wè, li pa fè bafon, lè mwen mete elastik la, li pa fè espas, tankou ou ka wè si li pral parèt pa devan, tankou se yon bagay ki gen yon espas pa anba, non, li byen kole nan cheve mwen, ok. La mwen pral rale 2 ti très sou kote, nou konnen mwen renmen fè. mwen renmen plis stil. Mwen prale de très sou kote a pou ka gen plis chalè nan kwafi lan, pou ka gen plis stil tou. E se konsa mwen te fè li. Epi talè, nou pral wè kòman mwen fè dan anfas yo, byen fasil, nòmal, san konplikasyon, ok? San konplikasyon, mwen ap fè dan anfas lan yo. Sonje m di nou, cheve sa, li pran dlo, li pran jèl, se yon cheve ki nòmal li ye. La mwen pral kòmanse fè dan anfas lan, nan cheve an. Epi avantaj ki genyen nan elastik lan lè w mete l, si cheve a ou santi ou mal mete l, ou ka drese l nan tèt ou. Men si se kole ou kole l, depi ou mal kole l, li kole nèt. Men lè w mete l avèk elastik, depi ou santi li mal ranje, ou ka drese afè w nan tèt ou. La mwen pral fè dan anfas mwen. Nou pral wè, pa gen anpil cheve devan, nou ka wè devan parèt yon ti jan, yon ti pwent ki parèt blan, m pa renmen koupe l, lese yo ra, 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 ra. Mwen renmen kite yon ti espas. Li pa pase kamera ki fè l parèt konsa, men nou te wè m te mete yon ti baz ladan li pou li ka parèt nan koulè po mwen. La mwen ap travay baby hair lan, de fason aske pou l ka byen chita, byen parèt nan devan tèt mwen, ok. Mwen te fè de sèlman. De sèlman byen fen, byen fen, mwen pa t kite, mwen pa t mete twòp, kite twòp cheve. M te travay tè tout sa yo anvan mwen te kòmanse ansanm avèk li, ok. An nou swiv kòman mwen ap fè li. La mwen pral kòmanse fè lòt bò a, nou ka wè m ap ranje li, se avantaj sa ki genyen, malgre mwen fin fè dan fans lan, mwen ka rale l yon ti kras pi devan, ok. Mwen rale l yon ti kras pi devan, li pa deranje nan anyen, ok. Si w santi l mal ranje, ou ka drese l nan tèt ou, ki diferan de lè ou kole l nan cheve w, ok. La mwen pral fè lòt bò a, nou ka wè jan m fè premye a, ok. La m ap travay lòt bò an, m ap fè lòt bò an. Se de sèlman m te deside fè, m pa t deside fè plizyè. Nou ka wè, de sa yo m fè, epi m lage de ti très sou kote yo, byen, byen senp. Epi la, ou ka pase jèl, ou ka pase dlo, depi ou pase jèl oubyen ou pase dlo, l ap boukle, ok. L ap boukle nan men w, se konsa cheve an ye, ok. An nou swiv. Wa di m sa w panse, ok. Sa se premye fason m te fè li, ok. M pral montre nou lòt fason ke mwen ka fè l pandan li nan tèt mwen an, epi wa kite nan kòmantè pou di m ki fason ou wè ki fè m pi byen. Èske se lè mwen ranmase l, sa se dèyè a nou wè kòman l ye, pa gen twou, pa gen anyen ki parèt, pa gen anba tèt ou pa parèt, anyen pa parèt ditou, ok. Menm si gen van, l pap vole nan tèt ou, paske elastik la byen kenbe, elastik la byen sere, jan mwen mete l la, li byen sere, li byen kenbe. Ok. E nou ka wè m ap fè ti vire tounen pou m wè ki jan l ye nan tèt mwen. Sa se konsa mwen mete li, mwen te mete li premye fwa. Pa bliye cheve sa mwen gen yon wouj nan cheve sa, men mwen pa ko janm fè modèl sa yo ansanm avèk li. Le plus souvent se chou sèlman m fè ansanm avèk li. Ok, se chou sèlman m fè. La m ap retire l, m ap demare l pou mwen al fè l yon lòt fason. Mwen p ap retire baby hair yo, m ap kite baby hair la yo. Mwen sèlman ap retire elastik ki dèyè an pou mwen ka fè lòt stil ansanm avèk li pandan li konsa nan tèt mwen. Nou ka wè la, m te gen dwa fè très la devan epi mwen lage tout pati sa ansanm avèk danfans yo ki pa deranje nan anyen. E avrèdi m pa renmen, m kite nan longè sa m kite l paske m pa fin fanatik cheve ki twò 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 long. Quand il s'agit de perruque, m pa renmen lè yo twò twò long sou nan tèt mwen. M renmen nan nivo kou m konsa m renmen. Omwen si se alonj, ok. Men pou perik, m renmen nan nivo sa, m pa renmen lè yo twò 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 long. Paske m santi yo fè tèt mwen lou. La mwen pral detrese très la pou mwen lage tout pou nou wè. La te gen yon ti bout ki te twò long, mwen koupe li, ok. M pral detrese tout pou nou wè kòman li ye, ki lòt fason m ka fè ansanm avèk li, ok. A vrè di, lace m mete a pa anpil, se yon ti kal tou piti, m mete nan perik la, m pa mete anpil, ok. M pa t gen pasyans tou pou m te fin fè l, pou m te mete twòp. Paske li pran tan anpil, la m ap detrese très la epi pou mwen al fè yon lòt modèl ansanm avèk li. Mwen pral lage tout, men m ap kite ti tras li sou kote a, epi pou m wè ki rezilta sa bay, ok. Kidonk cheve a mwen renmen li, li soup, li vrèman soup. Se yon cheve ki vrèman soup. Se 100% òganik li ye, li pran dlo, li pran jèl, nou wè. Sa se lòt fason m ka fè ansanm avèk li. M lage li. Waw. Cheve an vrèman bèl. Kidonk si ou menm ou pa ko eseye mete perik, lace, a vrè di, ansanm avèk elastik konsa, al eseye, wa di m, wa di m, ok, wa di m kisa w konprann, kisa w remake. Kidonk ou menm ki pa renmen mete perik pou anpil tan menm jan ansanm avèk mwen, paske mwen m pa fanatik pou perik la ap fè semèn, 2 semèn nan tèt mwen an, mwen pa fin fanatik li, ok. Kidonk sa se tout fason mwen m ka fè l pandan li nan tèt mwen an, li pa bouje. Nou ka remake pandan m ap fè tout sa yo, kote m te fè danfas lan, li pa bouje, li rete yon sèl kote. Kidonk perik lan pa bouje nan tèt mwen, malgre m detrese l, malgre m ap rale l, li pa janm bouje, li rete yon sèl kote nan tèt mwen. Nou wè, m vire tèt mwen, m tounen, kidonk cheve an still rete rèd kote l te ye an. Kidonk se konsa mwen toujou mete perik, ok. Se konsa m toujou mete lace mwen yo. E di m kisa w panse nan yon kòmantè. Èske ou renmen l? E di m, m ap tann kòmantè ou menm ki ap gade videyo sa. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo a, kite yon like pou nou. N ap travay pou n pote yon videyo pou ou pi souvan.